Nèg yo t ap, gade fanm nan, l ba w kalòt, sa l te fè. Fanm sa merite sanksyone, wete l nan polis la kòm vagabòn, voye l al jwenn Izo anba nan vilaj pou l al dòmi ansanm. Bann malfèktè. M sot montre n premyè imaj lan. Kote bagay la kòmanse. Sa di misye pral kontinye pran kou pandan l sòti deyò. Ann gade pati sa. Ou wè misye la? Gade pou wè. Yo kòmanse ap chivoke l misye. E se gras ak polisye udmo vin sove misye anba men nèg yo. Gade, gade dam nan. Wè, gade, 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 gade dam nan pou wè. Gade fi an. Talè, men sa m t ap di an. Epi m te wè yon nèg vin di OTT, wi, e se solidarite de kò. Gade dam nan. Èske te gen nesesite pou dam nan te vin bay misye mechan kalòt sa? On fanm ou ye anplis. M ap tounen l pou nou wi. Sèlman gade, dam nan sòti dèyè, epi l annik vini ak sèl misyon l vin frape men l nan tèt pwofesè a. Waw! Moun Okap vin lach lach tou. Moun Okap vin lach. Sa di, malgre polisyè la wè misye nan yon sitiyasyon kòmsi yo deja metrize l. E dayè, lojikman, si w metrize yon moun, ou pa ka bat li. Premyèman, misye poukont li. Plizyè polisye gason antoure l, ikonpri des agents de l'UDMO ki vin pote misye sekou paske yo wè misye an difikilte. Alòske polisyè la li menm li debake, li frape yon kalòt nan pla tèt pwofesè a. Pwofesè a vire, e si misye pa yon nèg ki se nèg andeyò, ki manje bon pannen menm jan avè m, misye t ap tonbe de pye long. Ann tann, ann gade. Wè, yon mechan kalòt. Tounen l ankò, tounen l ankò. Sa di dam nan nik sòti de nan baz li. Gade wè, li pouse. Baw! Gade. Gade, kisa nèg la fè? M ta renmen enspeksyon jeneral mande dam nan pou l eksplike jisteman rezon fondamantal kalòt sa. Pa gen pwoblèm non. Si pwofesè a t ap goumen, te frape polisye atè sa rive tout tan. M konn ap gade isi wi nèg kap goumen a polisye kap frape polisye atè. Yo metrize yo kanmenm. Si omwen polisye a tap batay avèk pwofesè a, pwofesè a tap fè polisye a yon seri de bagay, de jès, la dam nan tap gen rezon li vin pote solidarite avèk frè li. Bon, nèg la an difikilte, nèg la pran kou, ou menm kòm fanm ou annik parèt epi w lage yon mechan kalòt nan po tèt pwofesè a. Kòm anpil nan nou pa konn li ki nan polis la tou. Menm si ke misye kòm pwofesè, pa etonan li fè kou pou ti fanmi w. Li ka fè kou pou ti fanmi w. Ou konprann? Kounye a, imaj sa yo pa pataje. Imaj sa yo pa pataje. E sa t fè majorite moun ki kòmante sou dosye a, yo kòmante sèlman aksyon kalòt yo bay pwofesè a, pwofesè a tire yon kalòt tou. Men non, pwofesè a pran pil kou aprè sa. E si pa t gen kamera t te la, pa t gen anpil lòt moun ki te la, yo te ka menm tire pwofesè a. Kòman pou m aksepte sa? Kòman pou m aksepte? Kòmsi sa m pral tolere l? Kòmsi sa si m denonse l wi, se paske jisteman m kont lapolis. M pa kont lapolis. M kont vagabondaj kèk polisye ap fè. Sa vle di ke nèg la sèlman ap pwoteste, kisa l fè pou l resevwa tout kou sa yo? Kisa l fè? Nèg la pa fè anyen, pwofesè l ye, nèg la pa vagabon, l pa bandi. Nèg la pa kriminèl. Bon se yon ekip lach nou ye. Kou n tande Izo n al kache anba kabann. Gade sa yo fè n la avèk ti mesye swat yo etc. Gade valè polisye Izo manje pou nou anba nan vilaj. Li anfas nou la a wi. Kou n tande Izo met pye l atè nou tout al kouri al kache. Se dan pouri n ye n gen fòs sou bannann mi. Pwofesè ka pankat nan men, gad kòman n ap imilye pwofesè a pou n ka fè plezi a yon ekip raketè, malfèktè k ap dirije yon peyi. Nou pa ka bon moun mesye. Erezman imaj yo la, kounye a puiske tout imaj sa yo pa pataje, nou t ap kache pou n bay mantò. Men imaj yo la, TT genyen yo. Kon di nonm nan di, j'ai les images sous mon téléphone, pa gen pwoblèm, kite l pale tonton. Tande non. Erezman imaj yo la. Moun yo pat gen anyen nan men yo ke pran 4 sèlman. Yo pat agrese polisye. Yo pat di polisye ankenn mo deplase. Men pwofesè a la se pankat li tap leve anlè. Epi nèg yo mete l deyò. Epi se kalòt li kòmanse resevwa. Gade, gade. E deyò a lap bat nou tout. Wè tout misye deyò ap ba l kou. Kisa l te fè? Anyen. E answit pa gen politik nan sa non. Sa pa gen anyen pou wè avèk Rameau Normil non. Li pa gen anyen pou wè avèk CPT non. Se kèlke vagabon, malandren nan polis lan, ki ap fè djòb sal pou moun ka wè yo ap travay, pou yo chèche 1000 goud, ki pa pran responsabilite yo, paske sa pa t oblije rive jiske la. Pa gen politik nan sa non. Donk, enspeksyon jeneral gen pou obligasyon, e pa sèlman rele 3 nèg sa yo non, yo dwe rele tout polisye nèt ki te nan espas la, sitou nan politou yo. Yo kòmanse sou 2 polisye te kòmanse ap frape nèg yo depi anndan. 2 polisye ajan USGPN m pa konn kiyès yo ye. Yo dwe rele, yo dwe konvoke tout vagabon sa yo. Paske se yon dwa m gen pou m pwoteste, pou m mande sa t fè m mal. Ou pa Pòtoprens? Viv ansanm ap kraze tout kote, tout polisye al kache. Kou pèp la mobilize pou yo fè yon manifestasyon, yo gentan bonbade yo ak gaz. Sa pwouve ke n pa fin bon moun. Lè m di sa, n fache. Bon, ki mele m avè n, mesye? M pa rete a nou youn, m di n sa, nou pa ka itil mwen anyen. Nou pa itil mwen anyen, bon, ki mele m? Nou fache sankanson nou. Sa n ap itil mwen? Dayè, nou te ka itil mwen si m te bay peyi a sekirite, m t al fè vye rèv mwen nan peyi a. Bon, nou mete m nan kanpe lwen. Kisa nou itil mwen la? N ap fè moun mechanste epi nou pè pou yo pa denonse l. Alòske imaj yo la, m ta pral sere yo pou nou? Bann malfèktè. Wè? Ya. Wè? Wè? Gade. Wè fi a, baw! Lè li parèt san reflechi, li pouse nèg la yon kalòt. Li reflechi, wi, li jis pouse l yon kalòt. Nou jwenn ak bon moun. Men bon m di w, e sa m ap di w, kounye a bagay yo chanje. Nan tan lontan, papa, kòman grandèt ap pouse grandèt kalòt konsa? Mande Prisca, zanmi sa k te nan Karayib FM nan ranmase. Ranmase! Mande misye, se yon granmoun ki fè Prisca kite bagay Meri Dèlma wi, nan bagay. Konprann? Misye al fè yon frekan, yon enpètinans, epi bagay. Tande non, ou pa leve men sou grandèt non papa. Polisye tap kòmante anba pòs mwen yo, èske n te wè sa? Pa kòmante sa w pa wè, sa w pa konnen, sa w pa konprann. Pwofesè a pa fè anyen. Li tap sòti nan espas lan. Li sèlman mande nèg yo pa pouse l, pa bouskile l, pouse y ap pouse l lan. Epi se kalòt li kòmanse pa resevwa. Epi zen an pete la. Wè misye pase men l pou l rale zam li, li pa jwenn zam nan. Epi sa w tande al kouri sou pwofesè a. E n'était-ce pas ajan udmo yo, nou pa konn kòman sa t ap pase. E se la diskisyon an. Yo kenbe misye, yo chire mayo pwofesè a. Men pwofesè a. Nèg yo chire mayo l. E dam sa, wè, men dam sa. Men m pral montre nou pi, men dam sa. Dam sa. Gade l, dam a linèt sa. Gon mechan kalòt li fè sou misye, se dènye kalòt la li pral desounen misye nèt. N'était-ce pas l'intervention de ces policiers de l'UDMO, nou pa konn sak te ka rive pwofesè a. Dam sa ka dread nan tèt li a, m pa konn kote l sòti, n ap ankete sou li wi, fò n konn ki kote l sòti. Paske gen anpil move je nan polis lan. Gen anpil ki nan polis la, se bandi yo al legalize anndan polis la wi. E sa k fè lè m pale ou wè yo fache avè m bagay sa yo sesi bagay ou konprann sa m di w. Bon m di w gen anpil polisye k nan polis la se bandi yo yo al legalize sa di yo al fè pati de bandi legal. Kisa k te gentan gen la kòm m pa wè l yo gentan chire mayo pwofesè a. Nèg la ti mayo l byen nòmal sou li. Yo chivoke l, fanm sa wè ka linèt lan. Li nan tire plizyè kalòt sou misye rapid rapid. M pap danyen sou nou paske talè na di m gen bouch kabrit. Kite l mache. Wè misye kontinye ap li ise pankat li anlè ki make arriere salè. Donk n'était-ce pas polisye udmo yo, sa te ka pi grav. E se a pati de se moman sitiyasyon an pral dejenere. Lè sa tout lòt pwofesè pral kriye se abi, se mechanste. Èske te gen rezon pou sa? Wè. Yeah, misye te sèlman pwoteste epi se kou yo ba li. Wè. Sa e pwofesè a. Mentnan, sa se son ang. M pral montre w yon dezyèm ang. Misye pral pran kou pi rèd e dènye kalòt misye pral resevwa a, se polisye a t ba li l. Vwala. Yo la a, pankat yo nan men yo, y ap mande jisteman, gade pou wè sa k ekri nan pankat lan, y ap mande aryere salè, y ap mande respè ak angajman, y ap mande asistans, y ap mande ogmantasyon salè. Se sa sèlman ki nan pankat yo, pa t gen ankenn agresivite, kontrèman ak sa y ap di n sou rezo sosyal yo. Pa gen ankenn kote pwofesè yo te agrese otorite oubyen polisye yo, pa t gen bagay konsa ditou. Yo te ap mande sèlman, avèk pankat yo, yo te pwofite espas lan pou fè mesaj yo pase.